Aktyèlman la, nou an dirèk la nan poul la, jan w ap gade la, n ap byen tounen, n ap pran imaj yo la klè. Epi nou pral lage sa. Ret branche, epizòd 39 la pral lage la mezanmi. Nou gen 2 kamera la, maestro, maestro kòman? Babas. Babas. Silans wi, silans, silans, kolòn. Met telefòn nan lòt bò a. Fè m konnen. Kòm yo di pa mal pou mal, donk si m wè l, m ap fè w konnen, ok? Paske bagay sa m pa rantre ladan l. Bagay relasyon talè a kenbe chemiz mwen ankò. Dakò, dakò Maïka. Toto, sa k gen menm? Sa se smoke, oh, smoke. Epa w rale bon nway la vre. Bon, m pa fèt pou rale. Sa w di m la smoke? Ban m pran valiz mwen m ale. Sa k gen la les filles? Vous allez bien? Bon, konnen kamera m la. Èske m mèt filme? Sa k gen menm, sa k gen menm? Sa epizòd 38 la, 39 la byen rapid la. Motivasyon li ye, pull up. E, e, e. Ey, gen bon gang wi. Sa gen wi, rale yon ti bagay devan m la, rale yon ti bagay devan m la. M ap wè si son reyèl smoke. M wè si son reyèl smoke ou ye, ou konprann? Bout jip. Nandy, pandan w ap di sa, lè gen gwo pwoblèm la aktyèlman pandan m ap pale avè w la, èske w te konnen Steevy kite kay la? Ah! Steevy kite kay la, m kwè aktyèlman la, chòp yòl bout. Sa vle di, li nan tout sa k pa bon la. Ebyen kounya la cheri, yòl ap aprann pran egzanp. Lè l wè yon nèg nan lari a k ap ba l pawòl, se pou l konnen l gen nèg andedan kay, gen de seri de bagay pou l pa fè. Se sa k fè menm wi m te dezapwouve manzè nan lari a pou si nonm ni an t ap pase pou l te wè nan. Mwen tou si m te vle w lave l. Si m te vle w lave kilòt mwen Steven. Hein Disen? Di m non Disen enben w ap bat mwen Disen enben bat mwen. Bat mwen Disen, bat mwen. Gade w kaka, kòm se nou tout ki soti pou nou vin bat mwen anndan an. M pa plase m pou yon bagay konsa. E menm si m ta sou, m p ap janm leve men sou ou, m p ap ba w manti. Antouka. Ou t ap jwenn apòt ou wi. Ban m di w non, gen moun ki te voye foto wi konsènan shop la. Yo, li di si w pa peye, l ap mete tout bagay ou deyò. Epi tou, gen de nouvèl yo ba ou kenbe yo pou ou. M twouve w soumoun ase wi. Mwen, e pa peye yo Sa bagay shop regade w. Sa bagay shop regade w. Sa w konn de shop. Lè yo ba w nouvèl shop. Nan lari a m pase mizè frè. Wap pran nouvèl nèg yo? Bon, m pa pral di nèg yo la, l pa nan kontwòl yo, l ap gen. M ap di w yon bagay, se paske m renmen Steve wi ki fè m ap di w li. Li ye la, li. Ou konnen se Babas ki touye 2 nèg yo. Sa w di m la a? Jan w tande a. Ou serye a sa w ap di a? Wi. Li menm ki fizye 2 patnè l yo. Hon, se sa k fè m wè depi avan yè m ap mande misye sòlda m yo l ap jwe m nan. An, ou ta deja wè sa. Antouka, Lady, mèsi pou enfòmasyon an. Ou mèt lage. M pral fè Babas konn moun. M ap fè l ban m ni lajan m nan, ni sòlda m yo. Enben ok, sèl bagay, piga w mete m nan lari non. Pa en cho. Men m swete w pa ban m fo fim, Lady. Lage pye w. E ki non madanm ou la? Non madanm mwen? Abòne zanmi m pou kapab swiv rès istwa sa. E chèche mouchwa w pou seche dlo nan je w paske l tris anpil.